tabènak, paske Eklezyas di nasyon. Lè yo remèt mwen mikwo pou mwen fout pèp sa devan. Nèg ki byen edike, nèg ki gen èmenetik, omiletik, nèg ki konn etik kretyèn yo byen. Pou mwen tout nèg tewolojyen chita. Piske mwen pou yon sizyèm ane, epi m fin gen yon sètifika rès inifòm, m pa ka al lekòl ankò. Li m bwa m pran bwa Sendomeng pou mwen an 2008. 2010 m vin koupe kann. Mwen la Bondye vin avè m. Vye ti nèg ou pa ka fè. Lè lapli tonbe, vye bwa zaboka, lafimen ap pete je w. Li mwen se la Bondye t ap rive avè m. Bondye sa a, si te gon lòt bagay li te merite pase adorasyon m t ap fè l pou Bondye sa a. Non, Bondye sa a li egzajere. Li egzajere. Mwen se frè ou di bon menm jan m di w nan, se Tyòt Elwa. Se moun Tyòt e ki sitiye nan depatman Sidès. E mwen marye, madanm mwen se moun Mibalè. Alò si w wè m ti sòti talè a paske m pa pòte m byen, pa yon moun ki viv san tèlman. E pandan l deyò a, li kapab pa apwoche pou legliz la kapab wè l a la glwa de Dye paske nou gen legliz envite. Pou si w ta wè l nan lari, m konnen legliz li jèn, anpil bon jèn jan nan lari an. Mèt apwoche cheri, apwoche. Apwoche m legliz la ka wè w. M konnen gen anpil bon jèn jan, lè w wè li, ou pa bezwen mande l si l gen mari. Li gen mari. Ou pa bezwen al mande si l gen mari, tande. Ou pa bezwen mande si l gen mari. Sa se madanm Bondye ban mwen aprè 22 eksperyans ke m te fè. E m te di m pa bezwen fi ankò. Bondye ban m sa, m pa ni koze, ni l pa reponn mwen renmen. Men nou abouti 5 an maryaj nan mwa de mas ki pase la, a la glwa de Dye. Frape men pou Bondye. Mèsi Seyè. Byen, maten an, nou pa gen anpil tan devan nou. Kòm mwen souvan di a Pastè Gibson, se pa pawòl nou k fini men n ap koupe kout mete nan ma, nan makout. Paske lè Bondye vle fè gras li ka fè senkèdtan, sizèdtan ap preche. Men maten an, kòm se yon pwogram espesyal, m kwè Bondye ap koupe kout pou l mete nan ma. Men m ta swete w prepare makout sa w pral tande a pou w kapte l, pou w kenbe l, pou l fè wout nan lavi w. Ezayi chapitre 60, le verset premye e 2 a la glwa de Dye. Kòm dabitid, ou kapab mete debou pou n fè lekti sa. Pandan w ap chache li, mwen menm mwen devan w, w a jwenn mwen nan wout. Lève-toi, sois éclairé, car ta lumière arrive, et la gloire de l'Éternel s'élève sur toi. Voici, les ténèbres couvrent la terre, et l'obscurité les peuples. Mais sur toi l'Éternel s'élève, sur toi sa gloire apparaît. Sa se pawòl Bondye ki gen tout pouvwa. Èske w kapab chita? Nou gen kòm sijè maten an, se leve kanpe, sòti anba nyaj kote w te ye a, paske, vigil, solèy Bondye a pral klere sou ou. Anndan sijè a, mwen souliye leve. Mwen souliye kanpe. Mwen souliye sòti. Mwen souliye nyaj. Mwen souliye paske ki se yon refleksyon. Mwen souliye solèy. E mwen souliye klere sou. Anpil fwa nou repete sijè a, men nou pa chache mo kle k anndan sijè a. Ebyen, fè yon ti chita pou w ka tande sa Bondye vle di w maten. Liv Ezayi a, li ekri vè trèzyèm syèk anviwon avan laveni Jezi Kris an chè. Liv sa a ekri pa pwofèt Ezayi. Ebyen, sijè prensipal liv sa a, ki se Mesi. E se youn nan pwofèt ki pale anpil de Jezi. Li pral fè menm wè kòman Jezi pral krisifye. E si w ap li nan Ezayi 53, w ap wè sa l di, men lè l rive nan vèsè 5 lan, li di, mais il était. Kòm se yon bagay ki gen pou vini, li poko vini, epi li konjige l au passé composé. Mais il était blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui. Et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. E lè y ap pale de gerizon, nou wè la gen de sòt de gerizon. Gen gerizon kòporèl e gen gerizon espirityèl. Ou ka geri kòporèl, ou pa geri espirityèl. E ou ka geri espirityèl, e poutan kòporèlman ou malad. Pandan Izayi, pandan apot Pòl geri espirityèl, men ou malad. E lè l al bò kot Bondye, Bondye di, apot Pòl, si jounen jodi a men w kap geri malad, ma grâce. Ah, e pa Bondye a wè legliz la. Li di apot Pòl, ma grâce, sa vle di, si w wè jounen jodi a bouch ou kap beni moun antank Ayisyen. Ah, bon, m pale legliz la. Si w wè jounen jodi a, ou ka gen 50 pèsòn nan pòch ou, frè a di l pa genyen, ou ale 25, e pa li fòse non, ou ba li. Gras la sifi. Gras la sifi. Ma grâce te suffit. Liv sa a, li divize an sèt pati. E souvan yo di, liv sa a se yon Bib k anndan yon Bib. Paske Bib la gen 66 liv, e le livre d'Esaïe gen 66 chapit. Sela vle di ke yo di se yon ti Bib k anndan yon gwo Bib. E yon liv konsa, li pa ka pa gen yon vèsè kle. Vèsè kle liv sa a, se Ezayi chapitre 5, le verset 7. Kisa l di? Li di, La veille de l'Éternel des armées, c'est la maison d'Israël. E lè nou wè l ap pale de vin, la nou wè l ap pale de diven, de rezen. Li di la se mezon Izrayèl. Kisa li pral di pi ba a? Li pral di, et les hommes de Juda, c'est la plante qui chérissait. Il avait espéré de la droiture, et voici du sang versé, de la justice, et voici des cris de détresse. Kidonk, liv sa a, n ap pale w ki se liv Ezayi a, li divize an sèt pati. Premye pati a se pwofesi osijè de Jida, chapit premye rive nan chapit 12. Bondye rive yon moman, li pral di pèp Jida a, vin nou ranje koze a, vin nou regle koze a, al lave men nou, paske men nou pa pwòp. E David pral konprann sa pou di, Qui pourra monter à la montagne de l'Éternel, qui s'élèvera jusqu'à sous les cieux? Celui qui a les mains innocentes et le cœur. Bondye di Jida, vin nou rezoud pwoblèm nan. Vin nou regle pwoblèm nan. Paske men w pa. Epi li pral di Jida, ou konnen anpil moun konn ap jije, anpil moun ki t ap di Jida pa gen lavi pou ou. Pou sa w ap fè la, bon Bondye jete w. Bondye di Jida, menm lè peche w te wouj tankou kanmwazi, m gen kapasite pou m lave l, pou m fè l pi blan ke lanèj. Lave Bondye a wè legliz. Li remonte kouraj Jida. Epi l di Jida, pran kouraj. Men anndan pran kouraj la, pran konsyans de eta ou, ou mèt vini lave men w. E m ap fè tout nasyon respekte w pou m demoutrew se mwen k Bondye. E m deklare nan lavi w, kèlkeswa sa w t ap fè ki te fè moun pa t ka wè w, m deklare se pou Bondye chanje l epi pou yo fè yo respekte w. Leve men w ke alelouya glwa. De, pwofesi konsènan lè nasyon, chapit 13 a chapit 27. E li rive nan chapit 16, li pral di avèk medam Jerizalèm yo, li pral di, Gade, mwen ap kale tèt nou, n ap fè mesye yo je nou, men m ap kale tèt nou blanch. Epi li ba yo yon presèp, li mande sa pa ka sou nou. Gen kote Bondye bon, gen bagay li pa ka nan avè w. Avan m pale de sa. Paske lè w aksepte Kris sèvitè, w aksepte idantite. Kris pa senpleman yon espri, men se yon pèsòn. Lè w aksepte Kris, w aksepte pèsòn Kris la, w aksepte èv Kris la. Kidonk, se pou sela apot Pòl di, si je vis maintenant, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Kidonk, lè Kris viv nan ou, li transfòme w. Se pou sela, ou konn wè pa gen enstriman, epi w gon espri adorasyon. Ou konn santi gon kantik ki monte, ou pa ka lage kantik la, lè Bondye avè w, w ap chante kantik la, ou pa wè klèwon k ap jwe, ou pa wè twonbòn k ap jwe, ou pa wè twonpèt k ap jwe, ou pa wè gita k ap jwe, ou pa wè pyano k ap jwe, ou pa wè batri k ap jwe, men adorasyon sa, se yon bagay espesyal. E nou gen yon Bondye ki responsab. Oh, yon Bondye fidèl. Yon Bondye ki bon. Menm lè mwen menm avè w nou start nou tou nou pa priye, Bondye pwoteje lavi nou. Amen. Ou konn kòman Bondye pral fè w chonje w pa t priye? Se pandan w fè kout gidon, pa pran ti machin la, se pou l, Jezi! Ou pa ka pa rele Jezi, ou pa ka pa rele Jezi. Di moun ki sou kote w la, ou pa ka pa rele Jezi. Ou pa ka pa rele Jezi. Lave Bondye avè w. Kote w pran kiyè manje a, w ap manje, ou pa chonje pou w priye. Epi kon grenn di mal pase. Ou di, o Jezi, pou ti di mwen pou fè pou mwen. Lave Bondye avè w. Ou pa ka pa sonje Jezi. Ou konn pral fè aksidan. Mesye gen moman, e pa moman priyè li ye non. Se yon mo si ou ka di wi. Imajine yon machin ki la di yon fren nan mon nèg, ki priyè li pral fè? E pastè pral di, machin pèdi fren, ou pa wè ni pou moute, ni pou desann, e machin ap degringole avè w. Ki lè w pa gen pou priye pou di Seyè mande w padon pou peche pou li kite m. E sa pa bezwen mache tou so, tou sove, piske w pa konn ni ki jou, ni ki lè, ni kòman, ni ki jan w ap mouri, ou bezwen mache tou so. Paske gen ka ou ladann se sèlman Jezi ou ka di. Epi m konn nèg ki tèlman atantif de non l, depi yo di Jezi. Li prezan. Ah, amen. Depi yo rele Jezi. Li prezan. Misye gentan di, kiyès sa? Epi sa w tande la, lè l di kiyès sa ki nan bò kote w wi, e sa vle di a disip yo, di disip yo mwen, di elèv yo sa mwen, je serai avec vous tous les jours. Se pwomès sa k fè mwen menm avè w pa chite. E si l pa chite, e pa fòt Satan. Li fè anpil bagay pou l pa chite. Men piske gen pwomès ki di je serai avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. E sa k pi bèl la, menm lè n mouri, l avè nou. Nou gon Bondye ki respon. 3, avètisman pwofetik sou Efrayim e Jida. N ap kouri lon, rapid. 4, l ap pale la de yon istwa envazyon de Sacherib e maladi de Ezekyas. Ezekyas sa a, se yon wa, epi Bondye voye Ezayi kot misye, li di ranje koze. Misye pare! Li pran mi an, li di, Seyè! M kanpe devan twòn ou la. Pa bliye tout sa w di m fè, mwen fè l. Epi lè Bondye pran mo misye a, li mete l nan balans. Li pa wè l balanse. Li di Ezayi, tounen! Al di misye met 15 ane sou lavi l. E ou wè lè Bondye te rele Ezekyas la, li rele l ale. Gen grimas Ezekyas fè anndan 5 ane sa. Alò Bondye a voye kisa? Li di pastè a, li di maten an, kèlkeswa lè ou wè Bondye fè w apèl se lè w k rive. Pa fè tèt, pa mwen pa fè lojik ak Bondye, Seyè m se misyonè, m se sesi, misyon m poko fini. Depi l mande w ale se paske misyon w fini. An w ap kriye. Se la grandè e transandans de Dye. Chapitre 40 a 48. La a, Bondye pral di ak Izrayèl, M ap pwoteje w avèk bwa dwat mwen an. Li di, menm lè w t ap mache nan dife, ou pa bezwen pè anyen. E menm lè w ta rive tonbe nan yon dlo, dlo a pa ka pote w ale. Men frè e sè, gen moun k ap tande m la, gen dife tripotay yo fè sou ou, ou ta dwe chite wi. Gen dlo tripotay, gen dlo malanpil yo fè sou do w, ou ta dwe ale wi. Men Letènèl gran! Leve kanpe, di Letènèl kanpe pou mwen! Chita legliz la. Non de Jezi. de Dieu. Si w bezwen wè soufrans Kris, depi nan Ezayi 49, w ap wè kote l ap pale kijan Kris pral soufri. Rive nan chapit 57. E anfen, ki se egzòtasyon e pwofesi final, chapit 58 a chapit 60. Dye ap egzòte pèp la, li di pèp la, leve! Kanpe! Ou ka leve ou pa kanpe. Sa ou konprann sa m ap di a la? Pote m atansyon. Paske m prèske rive. Ou ka leve. Ou pa konn wè gen nèg ki fè aksidan, anpi machin nan frape l pow, li leve kanpe bat, misye tonbe pip. Jan m te di sa, si m pa di sa, m ap redi, m ap konnen. Se pa gade a ki vitès entèl pwale, men se andirans lan. Paske, gen legliz ki te pi fre pase w, men yo kraze devan. Ah, kraze devan monchè. Gade lè ou di yo, men Kris la. Ah, mwen dakò wi. Se pa gade a ki volim pwale pastè. Se pa gade volim onksyon anndan m nan, men se gade andirans onksyon anndan m nan. Nou ka gen yon volim dimanch lan, men piske Bondye pa jwenn yon moun pou l itilize, li vin itilize m pou m preche yon mesaj. Men aprè m fin preche, m ka fè yon grimas m chite. Men piske Bondye anndan m, m gen andirans, pwoblèm maladi pa ka fè m kite sa. Lapè Bondye avè w legliz la. E m deklare maten an ke landirans di Sentespri depoze sou lavi w maten an. Ke landirans di Sentespri repoze sou lavi w maten an. Te di ak legliz la, leve! E m santi si Bondye voye sijè a, piske di nan Ezayi 55, Lapli a pa ka tounen vin jwenn mwen san l pa wouze latè. Pawòl ki sot nan bouch mwen pa ka tounen vin jwenn mwen san l pa fè l. Se pa di paske m santi gen yon moun ki leve men l tonbe. Ki leve men l tonbe. Ale nan pa konn sa m ap fè a la mezanmi. Pastè yo, li tonbe, li tonbe pap, li tonbe. Li tonbe pap, li tonbe. Men Bondye vin di w maten an, leve kò. Batay la. Se pa chita. Batay la se leve kanpe epi asire ke w a. Amen se pa ou di sa m di a la non. Sa m di.